pou mwen salye nou tout, mesye lè jounalis, pou pwen de près sa a, e m pral tou pataje avè nou lè done pou le kolera. Done ki anrejistre depi 9 oktòb jiska yè 25 oktòb 2022. An efè, kolera se an maladi ki reyaparèt nan depatman Latibonit e nan peyi a tou. Sa gen 3 zan, depi 4 fevriye 2019, dènye ka kolera te notifye nan lopital Sen Nikola de Sen Mak. Depi lè sa a, pa janm gen kolera. Nou di kolera elimine ann Ayiti. Men briskeman, ministè Sante Piblik fè nou konnen genyen 2 ka ki pozitif dan Lwès, Site Solèy epi Kafou Fèy. Depi lè sa a, nou mete sou pye sistèm de siveyans nou ki pèmèt nou kapte depi le 9 oktòb notre premier cas suspect de choléra. An efè, depatman an genyen 17 komin. Gen 2 komin ladan yo ki poko byen genyen chif popilasyon ni dekoupaj, se Monwi e Lyankou. Men nou gen 10 komin su 17 la ki deja notifye de ka de kolera. Gonayiv notifye 4, Lestè 6, m ap ba nou ka yo selon pwovnans yo, Sen Mak 5, Desalin, tout majorite ka ki deplase nan depatman an, yo soti nan komin Machan Desalin, 25. Sa fè yon pousantaj de 44 pousan de ka sispè yo soti Desalin. Vèrèt 4, Ènri 2, Gwo Mòn 2, Sen Michèl 1, Grann Salin 4 e Dedin 3. Sa fè pou peryòd sa m pale nou an, 9 oktòb o 25 oktòb, nou deja genyen 55 ka sispè. Mo yo fò nou peze yo, lè se statistisyen epidemyolojis, nou pa di kolera, nou di ka sispè de kolera. 57. Pami 57 sa yo, nou di kote ki bay plis ka, se Machan Desalin. Moun ki vin aprè yo, se Lestè, Sen Mak, epi Grann Salin. Desè, nou gen 4 desè enstitisyonèl. Se moun ki rantre anndan enstitisyon sant sante, ki pase omwen 1 jou, lè fini ki mouri. Fè 4. Men gen 2 desè kominotè, popilasyon ki nan Danach, komin Grann Salin, yo di nou gen 2 moun ki mouri swit avèk dyare ki prezante menm sin e sentom ka sispèk kolera. Sa fè gen 6 desè toujou. Bon, mentnan, nou pa gen tout enstitisyon nou yo pou 57 ka sa yo ki fè tès de depistaj rapid. Tès depistaj la li pèmèt ou konnen èske li pozitif pou kolera ou non. Genyen 6 enstitisyon ki fè tès rapid yo. Yo teste 19 ka. 16 ladan yo, yo teste 16 su 19 pa TDR, tès depistaj rapid. E nan rezilta 16 sa k teste yo, malerezman pa TDR, 15 pozitif. Gen yonn ki negatif. Mentnan, nou prale nan repatisyon pa gwoup daj. Nou pran 3 gwoup daj. Nou genyen 17 nan 57 ka ki se dè zanfan de mwens 5 an. Lèzanfan de 5 a 14 an se 19. Men pami adilt ke nou ta mete 15 an e plis, yo o nonb de 21. Donk, dan lè premye jou, se te sèlman lèzanfan de mwens 5 an. Men kounye a, li kòmanse ap rantre nan gwoup daj adilt yo. Sa vle di, kèlkeswa laj ou, depi ou pa respekte lè jès de baryè, ou ka pran. Repatisyon an pa sèks. Li frape plis òm ke fanm. 56 pousan ka yo, sispè yo, se pami gason yo. E 44 pousan se pami medam yo. Lè nou swiv tandans la, pwofil ka yo, kijan y ap vini jou aprè jou, Nou wè an mwayèn, depi 9 oktòb jisko 22 oktòb, an mwayèn nou te genyen 2 ka pa jou. Men mentenan, nonb de ka yo, y ap ogmante. Apati de 22 oktòb jiska 25 la, nou gentan gen yon bon pik, endike nonb de ka sispè yo, yo kòmanse ap ogmante konsiderableman. Mentnan, nou gen 19 ka ki teste pou TDR, nou jwenn tout ka sispè yo, 57 yo, nou voye tout nan laboratwa yon lopital inivèsitè ki anndan depatman an. Se lopital Albert Schweitzer de Deschapelles. Yo ba nou rezilta 8 ladan yo deja. 8 sa yo, tout negatif. Pa kilti. Gen 2 tès, yonn se TDR ki pèmèt nou rapidman pou nou wè kijan sa ye, men fò l konfime pa kilti. Sa ki ale nan HAS yo, 8, tou lè 8 negatif. 49 lòt yo, n ap tann rezilta yo ankò pou konfimasyon. Donk se la situation épidémiologique du choléra dans le département de l'Artibonite pour la période allant du 9 octobre au 25 octobre. Mèsi.